Bonswa, kòman nou ye? Mwen renmen sa n ap fè a anpil. M mèt pale? Redi sa w ap di ankò. Kisa w di? Bonswa, kòman nou ye? Mwen renmen sa n ap fè a anpil. Sa e konsa yo te montre w pou w te di l? Bonjou m di l. Wi, m konnen tankou kote w soti a, se konsa yo di w pou di l lè w rive di bonswa, kòman nou ye, pa vre? Wi. Wi, e konsa yo te di w pou te di l. Ok, m ap tande w, wi. Wi. Mwen menm, m rele Davidson. M pa ka al lekòl. Manman m te dwe 1000 dola lekòl la, kounye a li pa gen kòb la pou l peye, kounye a m pa ka ale. Men kay manman m boule de fwa. Ok. Kounye a nou vin ret nan Vil a Lesperans. Ok. Men papa m te mouri nan Posetè Belbede. Ok. Kounye a manman m k ap bat avè m, nou vin ret, nou fè yon ti kay atè nan Vil a Lesperans pou nou rete. Kounye a manman m pa gen bagay pou l bat avè nou ankò. Ok. Men m te al latè, m te sanble yon ti wòch. Ok. Manman m e lesiv li fè, Lè l fè lesiv yo, nou manje yon bagay lakay la, men e pa tout lè li ni pou l fè l. Ok. Wi, sa m t ap di. Ok. Egal, redi moun yo ankò, sa w te di moun yo ankò. Bonswa, kòman nou ye? Mwen renmen sa n ap fè a anpil. Wi. Mèt pale. M pa ka al lekòl. Ok. Papa m te mouri nan Pwosetè Belbede. E manman m k ap bat avè nou. Ok. Li pa gen bagay pou l bat avè nou. Li konn fè lesiv, ti bagay lave pou moun. Men e pa tout lè l fè l. Ok. E pa tout lè l jwenn travay la. Kounye a nou vin al ret nan Vil a Lesperans. Nou fè yon ti kay atè pou nou rete tou. Men lè lapli tonbe, nou mouye e kanpe nou kanpe. E vre? Enben nenpòt lè m ka al gade. Kanpe nou kanpe, wi. Lè lapli tonbe mouye nou mouye? Men papa m te boule nan Posetè Belbede yo te tue l poutèt tè. Li te boule oubyen yo te tire l? Yo te boule l? Yo tire l, yo boule l. Ok, ok. Poutèt tè. Wi. Waw. Enben, m pa konnen. Men nou de a manman m gen, men mwen ki pi gran. E vre? Konsa, yon ti fi k fèt dèyè m, Odeline. Waw. Waw. Men bagay yo difisil pou nou jodi a? Wi. Paske w di konsa ke lè lapli tonbe, tankou se tan kanpe nou kanpe? Wi, paske n ap mouye, kay la koule. Konn tòl yo te boule deja, klou pèse yo. Kounye a nou reklouye yo. Ok. Klou te la deja. Lè dlo pase, dlo a koule ladan yo. Wi. Waw. Tankou si m t al lakay ou la m p wè. Wi. Ou pa gen kabann non? M pa gen kabann. E vre? Men nou, m konn fè nat. Ou konn fè nat? Wi. Waw, ou vrèman entèlijan wi menn. M fè nat, m dòmi. Ou menm ki fè nat la? Wi. A pay bannann sèch. A pay bannann sèch, wi, wi. Wi. Alèch. Wi. So, pafwa, gen defwa nou pa manje, non? Gen defwa nou dòmi san soupe. Men maten an la, m te manje yon koki. Kiyès ki te fè koki a? Manman m. Maten an m te fè yon koki, m te manje. Kot manman w aktyèlman la? Manman m? Li pati, li poko vini. Sa l al fè? L al mache pou l ka jwenn kèk ti travay pou nou ka manje nan lakou a. Wi. Kounye a mwen m kite ti sè a lakay la. Pandan m ap mache, gon machann wouj ki di m, si m jwenn ou, ou ka ede m. E vre? Wi. Kijan l te di w sa? Kote w te kontre l? Nan Paskònòt, li t ap vann dous a yon bagay sou tèt li. Wi. Li di w konsa si w kontre avèk nou? Wi, Mackenson. Li ka ede m. Sa yo di w de Mackenson nan? Yo di m Mackenson nan, se yon moun k ap bay sèvis li ye, men pou moun ki pa gen pwoblèm, li ka ede. Wi. Pou moun ki pa gen pwoblèm. Li ka ede. Men kouman w santi w wè papa w mouri? Kouman w santi w wè papa w mouri? Kouman w santi w dèske papa w pa la avè w? Anben, lè yo t ap tchwe papa m, yo te ba l yon bal nan fwontin. Apre sa, yo te bat li ankò, yo kase ponyèt li. Apre sa, yo mete yon gaz nan kawotchou, yo fouye l nan tèt li. Epi yo rate yon alimèt sou li. Men kouman w fè konn tout bagay sa yo? M te la. Ou te la? Ki kote w t ap soti? Non, m te tou pre a. Yo te di si yo te jwenn timoun yo t ap tchwe timoun yo tou. Men m te moute yon pye mango, m te chita, m t ap gade. O! Men yo pa t wè w? Ki lè w gentan moute pye mango a? Pandan y ap fè bann fouy konsa, y ap mare moun. M gentan dire ke m moute pye mango a, m kache. Mesye, yo pa t wè w menm? Non. Si yo te wè w, yo t ap touye w wi. Yo t ap boule m tou. Men kijan, kijan, waw menn, kouman w santi w pou wè yo touye papa w devan w menn? Si m kriye, m fè bri, y ap pran m. Ou pa ka di anyen? Non. M oblije ret an dousman. Wi. Manman w ap pase mizè. Wi. Se. Kè m fè m mal pou ou, men m pa ko ban m manti non. Non, m pa t ap ba w manti non. Ki laj ti sè w la? Ti sè m nan gen 8 an. Ou kite l nan kay la pou kont li? Mwen m gen 11 an. Waw. Sa tris wi menn. Anpil. Sa tris. Wi. Men ou pa al lekòl? M te kòmanse al lekòl, men manman m dwe. Kounye a m pa al ankò paske dlo lekòl la, yo p ap kite m antre ankò. E pafwa ou di w pa manje? Nou konn dòmi san soupe. Men kisa manman w fè podyab? Li lave pou moun. Li fè lesiv? Wi. Ou di l al nan mache a, sa l al fè la jodi a la? L ap mache. Tankou l ap mande moun, si l jwenn ti travay tou pou l travay. Mande l mande? Men mwen, m konn pase sab pou moun. E vre? Gen de lè m jwenn moun k ap bezwen moun ki pase sab, m pase pou li, yo peye m. Kisa w di m la menm? Men pa tout lè. Waw. Kyèt menn, ki laj ou genyen menm? M gen 11 an. E lavi a difisil pou ou wi. Wi. Men manman w te konnen w t ap vin kote m non? Li te konnen men m pati. Sa w te di l? Kounye a lè fi a te di m sa, yo di bò plas la m ap jwenn ou. M vini, mesye a te di nou chita. Epi gon lòt mesye ki di nou nou mèt vin la. E m vin la m wè w vrèman. Men si m te gentan konnen m t ap pran w lontan wi. Se ou menm ki dènye wi. Wi. M panse ou te vin avèk yon moun wi. Pou kont ou te vini? Pou kont mwen m te vini. M pa t gen moun avè m non. Ou fè anpil tan la wi. Wi. Men poukisa ou te rete chita? Lò, kouman w santi w lè w wè ou gen pwoblèm konsa m ap pran lòt moun yo m pa pran w? Non, e mwen ki te chita bò si moun yo devan. Lè w rele yon moun, moun nan gentan leve. M oblije chita, m pa ka fè devan la. Waw man. Men, kouman w te di manman w t ap vin kote m? Kouman w te di l sa? M te di, kòm se yon sitwayen w ye, m ap vin jwenn ou, kòman w ka ede m nan sa? Men w te di manman w ke, ou te di manman w gon moun ki di w sa? Pase m wè yon ti jan mache. Machann dous la. Men sa manman w di w. Tankou ou lib ou sòti kilè, ou sòti nan lari nenpòt kilè paske lè sa, tankou oubyen se sitiyasyon sa ki fè w deyò. Paske w te, e paske w ap tann mwen ki fè fènwa pran w. Lè konsa fènwa konn pran w nan lari? Wi. Fènwa konn pran w nan, èske li konn lè sa ou konn nan lari? Non, lè sa li konn devan lakay la m ap fè jwèt. Nan lari. Wi, tankou jwèt lago. Wi. Men kay kot manman w rete a pou ki moun li ye? Nou menm ki fè li. E vre? M atè. A kisa? Atè. Waw, kay la vrèman grav? Wi. Tè nou jwenn nan e pa bon tè, lè lapli a tonbe l lave l. Ok. Li fè dlo pase nan panno a. Ok. Epi li tonbe atè, lè n ap dòmi kounye a li frèt pou nou, fredi. Waw. Si m ta di w m pral lakay ou kounye a, ou t ap di ou t ap pral avè m? Wi. E vre? Wi. Paske m ta renmen moun yo wè. Ou vle m al lakay ou avè w kòm ou se dènye moun? Wi. Èske w asire w tout sa w di m yo se verite? Wi. M mèt al lakay ou avè w? Wi. Kounye a la? Wi. Pou m wè tout sa w di yo. Wi. Nou pral lakay ou wi? Wi. Ok. Ou si ou vle m al lakay ou avè w? Wi. 100%? Wi. Ok. M pral lakay ou avè w kounye a la. E, vin m pale w non men. Ou mèt kanpe, m pral lakay ou avè w. Ou mèt ale wi. Ou misye pa, ou pa wè misye non? An, wè m wè misye la. Se wè w wè l, tann mwen la. E sa se yon timoun ki toujou vin mande m. Se, m konnen sa w vin dèyè wi. Ou vin dèyè yon ti bagay nan men m pou manje? Wi. Hein? Wi. Sa k pase w grangou? Wi. Poukisa w toujou vin? Poukisa lè w grangou se kote m ou toujou vin? Timoun yo ki te di m vin bò la ti Manno. Ok. Ve men non, pran sa. Mèsi. Ok. Pase bòn nwi. Wi. Pa gaspiye l non. Non. Ok. Tonton. E nou pral lakay ti gason an pou n al wè kijan l ap viv. Nan vilaj? Ki menm kote? Nan menm kote nou sot fè maryaj la. Kèt. Nan zòn sa yo. Oubyen si w ap ba l yon randevou. En talè. Nan move moman e move planèt. Kèt, nan vilaj la menm. Nan mòn nan ankò? Ah, misye ap byen pale, rele l ankò. Misye ap pale la, misye di Si l fè nwa nou pral demen si Dye ve. Si w wè w kapab. Non mwen m pa yon lè m non, mwen m pa yon lè m ale non mwen. Si nou pa, si nou pa, mwen pa gen pwoblèm, m ale. Paske travay la mwen menm. Non. Nou prale mesye. Ann ale. Nan travay nou ye. Depi m gen, depi m. M di w sa, mwen menm, lè timoun nan vin bò kote w, li esplike w yon bagay konsa, ou pa ka pa tris menn. Misye pa ka pa rive sou yon moun, li pa fè w mal. Ou konprann, li konvenk nou tout moun. Paske lè moun ap bay, e timoun ap viv konsa. E sa misye di a mwen, m pa gen dout. Li pa mamote, m pa gen dout sa misye di a se manti mwen menm. M ap oblije ale. Ann ale mesye. Billy, ann ale, ann ale. On lòt fwa, wi. Ou pa bezwen, m ap vin sou ou, tande. Ou pa bezwen enkyete w, non. Mesye n ale. Nou pral yon bagay. Ase mwen m pap dakò moun nan ap soufri. Ann ale mesye, n ale, n ale, n ale. Non. Ale. Monte, monte sou moto a, monte. Monte sou sa. Mesye ann ale, Dede. Ann ale. Non men kite l monte wi. Hein? Asirans. Ok. Monte dèyè nou. Nou te tou gade m pa kite anyen. Gade pou di l kote pou fè tande. Ok? Ok. Nou pral lakay li kounye a NBS. Nan ki zòn kote l ye? Li lwen anpil? Ale non, pale avè nou. Ki kote l ye? E pou montre nou ki kote tande. Di nou ki kote pou nou fè tande. Non, an? Kote moto a ta kouri a, lè nou ta pral nan zòn Ameriken an. E pou rive kote mande l kote pou fè. ap fè? Isi? Konsa, konsa. Isi? Isi. Ok, li di w ap fè, w ap monte isi? Tou dwat? Tou dwat? La, la, la. Isi, isi, l w ap fè isi. Ale non di Christine. Tè a pa bon non, Dodo. Eh, atansyon, atansyon, atansyon. E fè ap fè wout la la? Wè sou ka sòti, atansyon, atansyon. Wi, wi. Mwen. Hein? Se pa de kou di nou. Nou ale toujou? Wi. Se, fò ta don moto, yon machin wi menn. Wi, yon sèl vye. Kounya n ap fè koub la la, konsa. Koub sa. Lè nou rive w ap di nou ki kote. Antre la? Koub sa n ap fè. Al pi devan, al pi devan. Fò nou avanse vin kote. Avanse vin kote la. Li gen mòn? Wi. Tèt chaje. Nou pa janm fè wout sa non. Pa janm fè wout sa. La. N ap kanpe. N ap kanpe la. Devan sa. Kote la anwo a? Enhen. La. Kanpe la. Ki kote w rete a? La. Kèt. Raje sa menm. Kote li la? M poko wè chemen an non baz. M pa wè wout la non mwen. N ap pase la. A pye? Ou ka la moto? Waw. Tann non, tann, tann mwen. Kot gravye kase a? Sa e ou kase sa? Waw. Sa se gravye misye kase. Vin non, vin non, vin non. Kote w chita, moute, moute jan w chita sou li. Ki jan w kase l? Chita. Jan w chita, chita. Chita, chita. Jan w chita l ap kase l la. Talè m vire kamera w di ki jan. Ou di, lè w ap kase wòch la, ki jan w fè? M met wòch la on wòch plat e m met lòt ti wòch la sou li epi m ap frape l konsa epi m bare a men sa pou yo pa lè m fin kase l epi m rale l met la e m met on lòt wòch ankò. E mesye m ap kase l m ap avanse l. Ok, ebyen n ale. Sa se lè w ale. Men kay la. Men pa dèyè. Sa dam sa ye pou ou? Dam sa? Manman m. Papa m mouri. Mete tabak. Kot manman w? Sòti. Sispann madanm. Eskize. Eskize madanm. Ranje kò isi. Sa se ti sè w la? Li menm ki fèt dèyè m. Sa w di? Li menm ki fèt dèyè m. Sa plis sanble. Ou te konnen ta pral kote nou? Wi, m te di n sa wi. Depi mwen, sa te ban m nan, m te achte yon pesi bal, m mete la. Non, m gen yon ti bagay la. Kòman sa w te di w gen yon men? Mon frè a sa w te di w gen? Sa yon sè sè m. Se sa k fèt de menm manman menm papa wi. E li menm? Li pa menm papa wi. Enben e sè w li ye tou. Menm si li pa menm papa avè w, e sè w li ye tou. M pa konnen si se sè w li ye tou. Total li gen Bon, manman pa sè. Kot Natou a? An te montre Natou an men. Kot Natou a? Pran Nat la non. Met nat la atè a la. Dakò di sa yo lò bagay yo, yo tonbe. Sa koule tou. Kote w di? Li gen bann ti tou ladan. Ok. Sa lè lapli ap vante, lè van ap fè vou vou, nou tout la yon ti kote nou chache pou nou kanpe. Yo di? Wè. Sa w di lè kisa? Kisa w di? Lè lapli ap vante, gwo van, e kanpe nou kanpe paske van ap voye tout la o. Lè nou wè sa, e m pase tè la, men la yo nou toujou mouye. E èske w ka jis pale avèk moun yo pou di kijan w santi w? Paske papa w pa la, w mèt pale. Mwen menm m pa gen papa, papa m mouri, sèl manman m gen. Apre sa, lè manman m fè manje, se mande l mande kòb paske nou pa gen kòb. Ou pa al lekòl? Apre sa, m pa al lekòl non. M te konn ale, kounye a m pa ka al ankò poutèt kòb lekòl. Yo voye w tounen? Wi, jodi a yo te voye m tounen paske m t ale pa yo poutèt kòb lekòl la yo voye m tounen. Men m toujou priye Bondye anpil. Sa w di kisa? M toujou priye Bondye anpil. Pou l ka ede m. Wi. Pou ede w nan kisa? Jiska pou nou ka fè yon bon kay pou nou pa mouye ankò. Pou lekòl mwen ka peye pou m ka toujou al lekòl pou nou byen manje tou. Ki kote nou dòmi nou menm? Nou dòmi la. Kounye a nou ranje, kounye a nou ranje nat la pou nat la ka fè longè nou. Sa bay met limyè, m bay koneksyon. M bay limyè m mete ladan. Bay koneksyon, m toujou fè koneksyon. Bay sa yo, m toujou fè baf avè yo. Ale non, montre nou sa. Vin montre nou. Sa e bagay ou di kalbas, sa e bagay. Bay telefòn ou fè koneksyon. Ou menm menm, kisa ki, tankou, ok, ou montre bagay kalbas la, tankou, se bagay ou mete pou fè, ou pale pou fè koneksyon. E di ou menm ou konn fè, sa ou konn fè ou menm, ou fè koneksyon, kisa ou fè? M fè baf, m fè son. Gen de lè m konn fè bon ti baf a bra tou, tan ban m montre w. Sa yo, m konn fè bon ti baf, m trase m mete yo pa lwen. Kounye a m konn vann. Silans menm. Kounye a m konn vann yo. Lè m fè bon ti baf a ou pale konsa. M konn vann yo lè m met mwen sa plis. Lè ke konekte. Ou fè kijan, kijan ou fè l? Kiyès ki montre w fè? Ki ou fè koneksyon? Non, mwen menm ki aprann li. Se yon radyo bèbè tou, m ka fè l pale tou. Wè. Li menm, kiyès? Sa e batri koneksyon. Sa ou menm ki fè l? Ou menm ki fè sa? Ti flash sa? Wi. Ou wè ti, ou wè pil ki anndan, ou wè? Ou wè? E pil ou met anndan? Wi. Ti grenn bay yo. Wè. Men grenn pil la k limen nan. Sa pil sa w limen? Wi, sa e sa k chaje l la. Sa vle di ou menm e sa w fè? Wi. Si w te bagay ou te gen, ou ta pral aprann bagay sa, wi. Wi. Apre sa, li konn voye zen tou, wi. Li konn kisa? Li konn voye zen. Frè w la konn voye zen? Wi, wi. Bon, mwen. L al peche pwason? Frè w la konn voye zen. Mwen montre moun yo non. Sa e frè w la. Se bay frè w la konn voye zen. Tout sa yo toujou, tout sa yo toujou, sa e baf m fè toujou, tout sa yo. Ok. E baf m fè. Ou bay grenn zen an kole nan nat la? Wi, grenn zen an kole nan nat la. Fò n fè atansyon pou ke nou pa bay sou li. Babison retire l pou nou. Pran kouto pou nou ka koupe. Isi nou kite. Tout sa yo e zen m voye toujou. Sa e zen tankou ou konn al peche pwason? Lè w pran pwason, sa w fè avèk yo? Non, m konn kwit yo. Ou konn kwit yo, ou konn vann yo tou? Gen de lè, lè m pran anpil tou. Gen de lè m konn vann anpe, m kite anpe pou m fè manje. Apre sa nou bay moun. Nou bay moun. Nou konn fè kado tou. Tankou lè moun mande nou, nou konn fè kado. N ap mande moun ki la ki sansibilize, chak moun ki la, nou mande w tanpri fè yon jès pou nou wè kijan n ka ede e fanmi sa ki vrèman ap soufri, ke timoun sa yo ki vrèman gen lavi nan yo menm. Chak moun ki ap gade nou la, nou mande w tanpri ede timoun sa, sa e zen an. Ou konn al, ou al peche pwason chak kilè? Tankou lè m jwenn yon bagay met nan vant mwen le maten, e mwen m pap fè anyen la, m al fè kèk kout zen. E yo di pou al peche a fò w manje? Wi. Paske nan dlo m pral kanpe. Lè manman m achte ti bannann, lè manman m achte ti bannann, kounye a n al peche pwason pou nou ka fè ti bouyi bannann a pwason. Nan pwason. A te yon di yon koki sèlman te manje nou grangou? Wi. Wi. Kouman w santi w wè w pa ka ale lekòl ou menm? Mwen, yo te, manman, lè manman m mande, manman m bay ti kòb nan lekòl la toujou, men kounye a manman m pa ka bay ankò paske bagay la pa bon pou nou. Li pa jwenn travay ankò. Mwen m pase sab, men m pa jwenn travay pase sab ankò. Jodi a, m ale, m di mèt la li mèt pran pasyans, manman m ap peye. Li di ka non, chak jou m pa ka pral lekòl la pou y ap pede di m pran pasyans, pran pasyans. Jodi a, l oblije voye m tounen. Kounye a, m tounen. M pa ale. Pale a moun yo, di pou yo ede w. Nou mande chak grenn moun ki la, silvouplè. Cash App la avèk Zelle la, men anba live la, 954 329 56 69. Pataje l pou nou, silvouplè. Silvouplè. Nou vini la, se paske nou gen volonte pou nou fè travay sa. Ou menm ki la k ap gade, pou gade nan ki sitiyasyon timoun sa yo ap viv. E an nou ede. Jean-Marc Dereski fè yon jès. Sou kisa w fè l, silvouplè? Nou mande moun ki la ki avèk nou. An nou ede moun sa yo k ap soufri. Nou vini nou wè. An nou ede timoun sa yo ki ap soufri, ki pa gen kote pou yo rete. Ap gade pou nou wè sa ti pitit la te di a e verite, gade wè. Wè li depi se sa yo wè, sa yo ka tonbe, wè. Sa yo lè m al kote moun ki san chyen, m ranmase ti mòt chyen. Wè di, Epi m kòmanse kole. Ou di lè kisa? Lè kote moun ap travay nan santye, lè gen mòt chyen rete, m ranmase ti mòt chyen, epi m kole. So lè w al nan santye yon moun kite yon bagay ou pran ou vin kole lakay ou a? Sa yon gwo voutou l te ye, li bouje. Yon gwo voutou l te ye. Nou mande chak grenn moun ki la, ki gen bon kè, ede nou. Cash App la avèk Zelle la men l anba live la. 954 329 56 69. Timoun sa yo, yo vrèman, vrèman entèlijant. Met kanpe isi. Ou wè jan timoun sa yo entèlijant, jan yo vle viv. W ap gade pou wè ki kote y ap viv. W ap gade pou wè yo pa gen anyen pou yo dòmi. Mèsi, Sherland. Sherland wè sa touche. Mezanmi, tout moun ki la, an nou ede timoun sa yo, tanpri. Petèt ke nou te gen mwayen, menm yon bagay nou te ka konstwi. Te sa pa, te sa pou manman nou? Yon moun ki te ba manman tè a. Sa vle di, mezanmi, an nou, nou mande chak grenn moun ki la. Ou menm ki la, bay piti pa chich, an nou ede timoun sa yo. Paske w ap gade pou wè ki kote ke y ap dòmi vre. Chak grenn moun ki la. Klouwe m klouwe yo. Mèsi, klouwe w klouwe. E w klouwe sa yo? Wi. Waw. Chak grenn moun ki la, nou mande w tanpri fè yon jès. Mèsi anpil, mwen wè yon moun ki fè yon jès, Edina ki fè. Chak grenn moun ki la, sa vrèman touchan. Pou wè kijan ti pitit sa, papa l mouri. Papa l mouri. Wi, m konnen, talè, redi ankò. Chak moun ki la, bay yon bagay, silvouplè. Sa w di, papa, kisa? Papa m e tue yo te tue l. E vre? Wi. Yo fin tire l, lè fini yo boule l. Sa w di? Yo fin tire l, lè fini yo boule l. A kisa? Avèk kawotchou. E vre? Wi. Devan nou, wi. Ou te la tou? Nan prizon an yo tchwe yo. Yo fin ba yo bal epitou. Yo boule yo? Y al nan teras la avè yo, foure kawotchou nan tèt yo, anpil moun. La yo touye. Yo touye kouzin yo, paske kouzin yo te konn vòlè, men pa m pa t konn bagay la, kounya la, yo vin di pa m te komi nan bagay la. Al pran tè tou. Kouzin al pran tè. Sou kont pa m. Kounya, y ap tchwe moun yo di si pa m. Si yo tchwe moun yo, yo kite pa m, pa m ap fè yo arete yo. Men yo tout, yo Paske pa m pa t komi la, yo di pa m sitirè, li ta sipoze al fè manda pou moun yo. Kounya yo oblije pou moun yo ap tchwe l. Si l al fè manda pou moun yo, moun yo ap tchwe l. Yo di li sitirè, yo oblije tchwe l paske yo p ap ka kite l nan fanmi an. Yo di dènyè ti grenn ti gason nèt ki leve nan fanmi an, kèlkeswa moun nan, y ap detwi yo. Men sa k fè ou menm ou te la, ou menm ou te kouri moute bagay la ou menm? Wi. Manman m te gentan vin avè nou. Yo boule kay manman m de fwa. Gen moun ki rele manman m, li di nou sot nan ti kay la nou te rete a paske y ap vin boule kay la. N ale anba la, nou mande kòb, n achte yon ti, nou fèmen yon ti kay. Kounya la, n al mande, nou konplete kòb la, n achte ti tè sa, kounya nou fè ti kay sa. Tèt pano sa prèske tonbe. Wi, tèt pano sa prèske tonbe. Alò, nou mande chak grenn moun ki la, mèsi anpil pou chak moun ki la ki pral fè yon jès. Nou mande ou menm ki la, ede chak grenn moun ki la, silvouplè, mezanmi. Nou vini, nou wè sitiyasyon, nou wè kijan moun yo ap viv. Chak grenn moun ki la. Cash App la avèk Zelle la, men l anba lèv, men l anba lèv la. Si w wè l, di wi, paske gen moun ki pa wè l. Cash App la avèk Zelle la, se 954 329 56 69. Mwen mande chak grenn moun ki la, an nou ede. Nou pa bezwen okipe nou de mwen menm, se travay la. Piga nou okipe nou, pi m pa vle lòt moun pral fè kòmantè. Make nou, make nou. Non. Kite nou fè travay la jan n ap fè l la. Ou pa bezwen w pè pou mwen. Ou pa bezwen okipe w de mwen menm. Jis pito ankouraje yon moun ba yon donasyon pito. Ou pa bezwen okipe w de mwen pou di make nou ale. Non. Ou mèt kite nou fè sa n ap fè a pou moman sa la. Paske pandan nou gen chans fè l la, nou fè l. Nou di mèsi avèk Méline, Abigaël, Amara ki fè yon bagay sou zèl. Nou di André menn Patrice. Nou mande chak grenn moun ki la silvouplè. An nou ede fanmi sa fason ke nou kapab. Nou wè ke m vini la. Tanpri silvouplè. Timoun sa yo ki ap soufri, timoun sa yo ki ap bezwen sipò nou, chak grenn moun ki la mezanmi. Nou wè travay sa se yon travay ki bezwen èd nou. W ap gade pou wè men nat la. Tout sa ti gason an di se verite. Wè nat la, men nat la. W ap gade kote men. E ti fi m di k pase l nan lal dòmi, mwen ak ti fi a nou dòmi sou sa. Sa se li, e li menm papa, menm papa manman avè w. Wi, menm si sa lòt, depi lòt la e toujou sè w li ye. Mezanmi, yon moun ekri, ekri Cash App la avèk Zelle la pou nou.